Boulevard, yon jounal ki rive posib gras ak konkou tout ekip sal nouvèl lan, pwodiksyon Jean-Claude Dolcé, kowòdinasyon Peterson Luxama, miz an ond Grégory Lubin, pou live Facebook ak YouTube lan, se Dieudonné Ted Junior, Dimitri Théagène, e nan mikwo yo pou prezantasyon jounal sa, kòm dabitid, Johnny Ferdinand, Ronald Deshommes ak mwen menm, Guerrier Dieuseul. Bonjour Grégory, bonjour Dieudonné, bonjour Dimitri, bonjour Méa, bonjour Johnny. Bonjour Guerrier Dieuseul, bonjour Ronald Deshommes, bonjour Grégory Lubin, k ap jwe nan bouton yo sou konsòl la, bonjour Ted Junior Dieudonné, asiste de Jimmy Cléthiagène, ki pèmèt nou live sou entènèt la. Bonjour Reina Fleury aka Meya, bonjour Gonaïves lakay mwen, Henry kote papa m soti, Saint Michel de l'Atalaye lakay manman m, bonjour tout Latibonit, bonjour Haïti, bonjour, bonsoir le monde, mèsi paske n chwazi Caraïbes FM pou enfòme n. Bonjour Ronald. Bonjour Guerrier Dieuseul, bonjour Johnny Ferdinand, bonjour Dieudonné Ted Junior Dimitri Théagène, bonjour Grégory Lubin, bonjour Meya, bonjour Cap Haïtien lakay anm, bonjour Haïti, bonjour zanmi ki konekte nou toupatou sou latè beni. E kèk nan prensipal enfòmasyon n pral gen pou n devlope maten an nan jounal sa a, prèske 5 lane aprè trajedi Vilaj de Dye a 12 mas 2021, kote 5 polisye te mouri, enben PNH lan anonse li retounen rantre nan fyèf gang Manno ak Izo 5 segond atravè yon operasyon divès inite espesyalize nan enstitisyon an akonpanye Task Force lan tanmen ayè lendi an. Daprè divès sous bò kote enstitisyon an, plizyè blende, dwòn eksplozif ak gwo anjen lou mobilize pou entèvansyon sa. Yon sous nan lapolis la fè konnen plizyè kay deja kraze ak plizyè bandi tonbe, yon fason pou kapab fasilite avansman machin blende yo. Bò kote pa l, Fòs Sipresyon Gang yo, FRG, anonse li kòmanse jodi a nan Pòtoprens yon seri operasyon, an palan de yè lendi a, daprè enfòmasyon ki disponib yo pito, operasyon sa a fè pati yon estrateji pwogresif ki vize redui kapasite gwoup ame yo epi kreye kondisyon nesesè pou otorite ayisyèn yo kapab retabli sekirite piblik nan zòn ki afekte yo. Premye entèvansyon sa yo ap fèt sou sit ki deja idantifye, pandan responsab yo prevwa elaji operasyon yo selon kantite pèsonèl ak mwayen ki disponib yo. FRG a fè konnen li angaje li pou mennen aksyon yo ak metòd epi pou enfòme piblik la sou evolisyon operasyon yo pandan jefò sa yo ap kontinye anndan kapital la. Nan sans sa, Johnny, n ap raple premye jen sa a menm make tou senkyèm anivèsè kòmansman afwontman nan katye Matisan ki te fòse plizyè milye fanmi kouri kite kay yo. 5 lane aprè, gang yo toujou gen kontwòl zòn nan pandan anpil moun ki te deplase yo ap tann toujou pou yo kapab retounen nan katye yo. Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, kondane ak anpil fèmte asasina plizyè ajan PNH lan ki te tonbe nan yon anbiskad nan lokalite Wobè, katriyèm seksyon kominal Senmak, 29 me pase an. Nan yon nòt li pibliye premye jen an, enstitisyon an prezante senpati l bay fanmi viktim yo ak tout kò polis lan. OPC fè konnen zak sa a reprezante yon vyolasyon grav dwa moun pou lavi epi pwouve feblès Leta pou garanti sekirite sitwayen yo ak pwòp ajan li yo. OPC lanse yon apèl bay otorite konsène yo pou yo pran mezi konkrè ak efikas pou pwoteje popilasyon an ak fòs lòd yo. Minis Defans lan, Mario Andresol, resevwa lendi sa a chaje dafè enterimè Ajantin nan, Pablo André Graciano, nan kad yon rankont travay ki te santre sou ranfòsman kowoperasyon ant 2 peyi yo nan domèn defans ak sekirite. Reyinyon sila a te pèmèt delege yo diskite sou diferan fason pou amelyore kolaborasyon nan mitan 2 peyi yo nan kesyon fòmasyon ak devlopman kapasite militè yo. Pandan rankont sa a, Pablo André Graciano fè konnen Ajantin dispoze resevwa kandida ayisyen yo nan akademi militè li yo pou ede fòme nouvo kad pou fòs lame Dayiti. Komisè gouvènman Tigwav la, Mèt Danilo Valès, mande pou yon ankèt louvri prese prese sou lanmò pdg Medya Ayiti Libere a, Adams Ismo, ki mouri sou kabann lopital li pandan li te an detansyon. Chèf pakè Tigwav la mande pou yo fè yon otopsi pou fè limyè sou sikonstans lanmò jounalis la. Daprè li, demach sa a enpòtan anpil pou pèmèt popilasyon an konnen tout verite sou dosye a. Li prezante senpati li bay fanmi, zanmi ak kòlèg Adams Ismo yo, pandan li renouvle volonte li pou verite a parèt klè nan dosye sa a. E Kolektif Défenseurs Plus bò kote pa l fè konnen li boulvèse anpil aprè lanmò jounalis la, Wisner Ismo, yo rele tou Adams Ismo, 26 me pase a nan Ti Gwav, nan sikonstans ki soulve anpil kesyon. Daprè òganizasyon an, jounalis la te anba detansyon pwovizwa sou lòd jij enstriktè Jacques Jean lè li mouri an. Kolektif la mande pou otorite yo louvri toutswit yon ankèt endepandan pou fè limyè sou kondisyon egzat lanmò sa a li konsidere kòm yon lanmò sispèk. Anplis, òganizasyon an mande pwoteksyon pou manm fanmi jounalis defen an, anplwaye Radyo Ayiti Libere yo ansanm ak lòt jounalis ki ap travay nan rejyon an, yon fason pou garanti sekirite yo pandan ankèt lan ap rapousuiv. Sezon siklòn 2026 la kòmanse ofisyèlman lendi premye jen 2026 la tou, jiska 30 novanm nan rejyon Karayib la, Gòlf Meksik la ak nan Nò Atlantik la. Daprè previzyon yo, sezon an kapab genyen jiska 14 tanpèt twopikal ak 9 siklòn, pami yo 3 gwo siklòn kategori 3, 4 oswa 5 sou echèl Saffir-Simpson nan. Inite Idwometewolojik Ayiti, UHM, fè konnen aktivite siklonik la ta dwe toupre nòmal oswa yon ti kras pi ba pase nòmal akòz devlopman fenomèn El Niño a ki kapab limite fòmasyon siklòn yo nan Atlantik la. Ayiti Edikasyon, Ministè Edikasyon Nasyonal anonse ouvèti enskripsyon pou bous rechèch gouvènman japonè a, sa yo rele MEXT lan, pou ane akademik 2027 2028 la. Pwogram sa a vize etidyan ayisyen ki vle pouswiv etid metriz, doktora oswa fè rechèch nan inivèsite Japon yo. Kandida yo dwe dabò ayisyen, gen mwens pase 35 lane epi posede yon lisans, yon metriz oswa yon diplòm ekivalan yon inivèsite japonè rekonèt. E kandida yo genyen jiska 12 jen k ap vini la pou voye dosye yo pa imel bay anbasad Japon ann Ayiti oswa pase depoze dosye yo dirèkteman nan biwo li ki nan Petyonvil. Epi maten an, nan diferan ribrik nou yo, nou gen randevou nan kòmansman jounal lan pou nou rejwenn madam Chrisnette Saint Georges k ap gen pou vin di nou ki tan l ap fè jodi a sou peyi an. Men deja, yon apèsi ak madam Saint Georges, n ap di bonjou e byenvini sou Karayib FM. Merci. Bonjour. Imaj meteyo ki soti nan UHM pou maten an sou peyi Dayiti. Ebyen, pousyè ki soti nan dezè Sahara toujou la. E se li menm ki ap kontinye monte tanperati an. E se li menm tou ki tounen obstak pou limite kantite lapli ki ta dwe tonbe sou peyi an. E prekosyon yo pa dwe chanje, se kontinye bwè dlo souple, pote atansyon ak timoun yo, granmoun yo, pa bliye moun ki deja malad yo, moun ki andikape, moun ki bezwen kout men de nou. Lè nou retounen, n ap pote plis detay. À tout à l'heure. À tout à l'heure, Madam Chrisnette Saint-Georges, pou tout detay, tout enfòmasyon konsènan sa k ap pase nan meteyo a nan peyi Dayiti. Lè nou soti nan meteyo, nou toujou al retwouve Mackenson Remy, 4 pa 4 la, k ap enfòme nou an tan reyèl de kisa k ap pase nan lari Pòtoprens ak komin ki sou kote l yo. Kijan Pòtoprens ak zòn Fon maten an pou al vake ak okipasyon. E kou w konnen l, ou sipoze tann Mackenson Remy avan menm ke w pran lari an pou w kapab byen enbi de kisa k ap pase ladan l. Pou w kapab gen yon premye lide, n ap eseye fè kontak yo ansanm avèk 4 pa 4 la ki, jan w konnen l la, ap bouje enpe patou nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan pou li kapab enfòme ou. Èske nou rive tabli kontak avèk 4 pa 4 la, piske nou konnen li difisil lè l ap bouje pou ke nou rive rantre an kominikasyon avèk li. Men finalman, Mackenson Rémy ansanm avèk nou sou liy nan pou n kapab gen yon premye lide de kisa k ap pase an tan reyèl nan lari an pou maten an. N ap di Mackenson Rémy, 4 pa 4 la, bonjou. Transpòtasyon an nan rantre sid kapital la poko twò klè akoz sitiyasyon ki te genyen ayè nan rantre sid la. Deplwaman lapolis nasyonal peyi Dayiti avèk plizyè lòt fòs yo. Depi nan debi jounal la, nou deja di tout moun k ap gen pou fè rantre sid kapital la pou jodi a. Moun ki pral pran machin Kafou Tifou ale Kafou, moun k ap sot Kafou vin Kafou Tifou, veye kote n ap met. 1. Men nan santrevil Pòtoprens, aktivite transpòtasyon an komen ap kòmanse timidman pou moun ki konekte ak 3 aks ki fè Petyonvil yo. Men ou menm k ap soti nan rantre nò kapital la, ou menm k ap soti Won Kenskòf, k ap gen pou desann pou ba Petyonvil, ou menm tou k ap gen pou pran pwent ki konekte avèk Kara 2 rive Jeneral Batay, se apre madam Chrisnette Saint Georges ou pral rejwenn mwen menm Mackenson Remy. Men kite m di w bonjou Ronald Deshommes Guerrier Dieuseul. Bonjou Johnny Ferdinand. Bonjou Chrisnette. Bonjou Deno. À tout à l'heure. À tout à l'heure, Mackenson Remy, gran frè m, zanmi m, kolaboratè m. Se toujou.